Medam, medmwazèl, se mesye, bonswa. Nou kontan pou nou rantre lakay ou. Pa bliye se Ti Chanbre Debreis ki rantre lakay ou nan moman sa k ap salye tout sipè abòne nou yo, tout ansyen abòne nou yo, tout nouvo abòne nou yo ki sou chanèl la. Sa fè plezi pou nou kapab rantre pou nou salye ou, pote yon gwo kokennchenn salitasyon pou ou e ou menm k ap koute nou di kote de Miami, ou menm k ap koute nou di kote de Boston, ou menm k ap koute nou di kote de New Jersey, ou menm tou k ap koute nou di kote de Kanada, nou kontan pou nou rantre lakay ou. Se kwonikè spòtif pa w lan, Ti Chanbre Debreis, e ki toujou ap mete w sou men w lan, ki toujou ap branche sou chanèl sa. E ou menm ki sou RT Radio Télé Ti Chanbre Debreis, nou salye w, nou rive sou ou, e ou menm tou ki santi ke videyo a rive sou ou, sa depan de tan ke ou pral pran pou w tande e pou w gade videyo sa. Pataje, pataje l pou nou silvouplè, fè l rive sou plis moun. Ann kontinye abòne, ansyen abòne nou yo, nou salye w, pataje, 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 fè kòmantè, e pa bliye tou ou menm ki an Ayiti, nou salye w di kote de Kap Ayisyen, Pòdepè, e nan tout kote nan kwen peyi a, ou menm ki Bonbadopolis, pa bliye nou rive sou ou, ou menm ki di kote de Jeremi, nou rive sou ou, Kay Difwon, nou rive sou ou, tout zanmi nou yo, nou salye w. Se Ti Chanbre Debreis ki toujou ap enfòme w sou chanèl la. Pa bliye sou chanèl sa a, ke ou kapab jwenn anpil anbyans, ou kapab jwenn anpil feeling. Premyeman, ou jwenn bon jan mizik evanjelik, e dezyèmman, ou jwenn anpil bon jan adorasyon, e nan kilt dadorasyon, sitou dimanch maten, pafwa nou fè live, e twazyèmman, ou jwenn bon jan blag ki fè kè w kontan, ki fè w souri, e katriyèmman, ou jwenn kwonikè espòtif ou, Ti Chanbre ki toujou ba w tout sa k ap pase nan spò a. Alò, nou kontan pou nou kapab salye w, pa bliye, toujou abòne videyo nou yo, e ou menm tou k ap gade videyo a, gade videyo a jis li fini. Nou pral kite nimewo telefòn nou disponib pou moun ki ap viv ann Ayiti avèk moun k ap viv Repiblik Dominikèn. Nou gen kesyon nou pral poze sou chanèl la, akoz de kesyon sa yo kapab fè ke ou resevwa yon prim, men se avèk nimewo telefòn. Pa egzanp, ou menm ki pral fè kòmantè, ou menm ki pral fè yon kòmantè, w ap fè kòmantè a menm jan avèk telefòn nan la, w ap gade nou avèk koup telefòn nan tou pwent lan, w ap fè yon kòmantè. Epi pa egzanp, si nou poze yon kesyon, ou jwenn kesyon, w ap reponn li, n ap gen nimewo telefòn nou disponib, kèlkeswa ou te ann Ayiti. Nou pa di pou Miami e nan lòt peyi ki pi lwen yo, men ann Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn, ap gen privilèj pou kapab resevwa e ap gen privilèj pou kapab resevwa ti patisipasyon sa, kèlkeswa se petèt yon rechaj nòmal ke ou jwenn nan telefòn ou, e kèlkeswa tou se yon prim, pa egzanp, sitou pou moun ki mache nan menm legliz ansanm avè nou, ou mache nan menm asanble, depi ou gade videyo nou yo, nou poze yon kesyon ki atravè de videyo nou yo, ou reponn li, w ap gen aksè pou ou benefisye yon prim. E ou menm ki Repiblik Dominikèn tou, atravè de nimewo telefòn nou, nou pral kite la, e w ap gen mwayen pou ou prive nou. E si nou pa ta fè sa, ou menm ki ta jwenn kesyon an, nou pa ta, nou pa ta akonpli ansanm avè w, ou mèt vin denonse nou sou chanèl sa ki se RT Radio Télé Ti Chanbre. E kòm nou di w deja, avan videyo a fini, n ap kite nimewo telefòn nou, jis pou ou menm ki pral, lè nou poze w kesyon an, e lè w reponn li, pou w kapab jwenn nou, e ou menm tou w ap reponn, w ap kite nimewo telefòn ou tou. Pa bliye ou sou RT Radio, Kanal Télé Ti Chanbre Debreis k ap enfòme w depi Repiblik Dominikèn, sou chanèl ke w ap jwenn bon jan plezi, sou chanèl w ap jwenn bon jan blag pou fè kè w kontan. Pa bliye ou menm ke ap pase yon moman de tristès, yon moman de strès, pa bliye toujou al abòne ansanm avèk chanèl la. W ap jwenn bagay, w ap jwenn bagay pou fè kè w kontan, pafwa se yon adorasyon, pafwa se yon bèl mizik evanjelik, e pafwa tou se yon blag ki kapab fè kè w kontan. E pa bliye tou lòt, n ap gen pou nou kòmanse ansanm avèk seyans sa, e apwopo de kesyon yo ke nou pral poze, n ap kòmanse nan premye semèn mwa out. E ou menm k ap gade chanèl sa, nou pral travay kout ke kout chak semèn pou nou kapab pote 3 videyo pou ou pandan yon semèn. Se ke ou p ap janm manke bagay sou chanèl la. N ap toujou ba w plezi, n ap ba w mizik evanjelik, n ap ba w bon jan adorasyon, n ap ba w blag e n ap ba w sa k ap pase nan spò a, Ayiti kòm aletranje. E ou menm ki bezwen gade match satanik avèk ekip Papa Bondye a, w ap jwenn plezi, Ti Chanbou ap lage tout bagay sa yo pou ou. Alò, nou konnen avan ke m lage nimewo telefòn nan, fò m bay yon ti blag pou nou. E m ap bay 2 blag pou nou. E nou konnen, pastè yo pa janm renmen nenpòt moun pou pitit yo. Sa se bagay nou konnen klè. Pastè a ta toujou renmen ke se yon moun ki espirityèl oubyen yon moun ki gen kapasite materyèl tou, paske de degouden pa sonnen. Eben, se yon pitit yon pastè ki renmen ansanm avèk yon ti jenòm. Men ti jenòm nan, yon jou dimanch, li deside pou l leve pou l al vizite asanble kote pitit, kote mennaj li ye a. Epi vrèman vre, yon dimanch maten, li prezante nan asanble a. Aprè kilt dadorasyon, nou konnen pastè yo toujou se yo menm ki gen reskonsab sa pou pase vizitè oubyen vizitèz, moun ki vizite. Epi nan kilt dadorasyon, pandan yo pase tèm mizikal la, epi pastè pran mikwo a, e aprè kilt dadorasyon an, epi pastè di, èske pa gon moun ki vizite nou pou la premyè fwa? Epi madmwazèl la kanpe, pap, li prezante ti jenòm nan, epi ti jenòm nan, men depi sou chante, misye pran yon ti kè chan, depi sou ti kè chan, tou pastè gentan sou men l. Ki ti kè chan ou konnen? Ou konnen pran? Li di, Mon âme est attachée à toi, il fait que ta demeure en moi. Je sens mon cœur battre en ton cœur. Epi madmwazèl la menm pap li pran mikwo a tou. Epi ki chante e pou l reponn ti jenòm nan, ki chante ou konnen chante? Li chante, Ne crains rien, je t'aime, je suis avec toi. Promesse suprême qui soutient ma foi. E men kote a tou pastè a gentan demoutre ke l sou men pap li pran mikwo a nan men madmwazèl. Ki chante ou konnen pastè chante? Anba pye m, anba pye m, m ap pilonnen dyab la. Anba pye m, anba pye m, m ap pilonnen dyab la. O non de Jezi, m ap pilonnen, o m ap pilonnen. Men kòd, men kòd, men kòd baka, men kòd, men kòd baka, men kòd. Mezanmi, ti jenòm nan gentan anba kòd lontan wi, kòm baka. Alò pa bliye al abòne ansanm avèk chanèl la ou sou RT Radio Télé Ti Chanbre Debreis k ap prezante w e k ap salye tout zanmi, tout fanatik nou yo. Pa bliye al abòne ansanm avèk chanèl la. Ou menm ki gentan fè sa deja, fè kòmantè. E nimewo telefòn nan, n ap kite l kounya, nimewo telefòn nan, anvan n ale, n ap kite nimewo telefòn nan, paske pral gen bagay nan mwa out, de rantre mwa out la, pou finisman mwa out la, pral gen de kesyon ki pral poze, ou menm w ap gen chans pou w kapab jwi avèk telefòn ou. Alò, kòm nou te di w deja, nimewo telefòn nan, n ap kite l, nimewo telefòn e chanèl la, se 8 29, tande byen, 8 29 6 61 63 50. Nou kite l ankò, 8 29, gade, depi w gade videyo nou yo, w ap wè li. 8 29 6 61 63 50. Depi w rele chanèl la sou nimewo sa w rele Mastè Ti Chanbre Debreis, ou p ap pa jwenn Ti Chanbre. Depi w jwenn Ti Chanbre, se chanèl la w jwenn nenpòt enfòmasyon an, rele nou nan nimewo telefòn sa a, e pou plis detay, w ap jwenn prim ou sitou, kòm nou di l deja, ou menm k ap viv ann Ayiti e ou menm ki an Repiblik Dominikèn, se de peyi sa yo nou bay jis e ki gen privilèj sa a pou kapab jwi prim nan ansanm avèk nou. Alò, de pi gwo kesyon, de pa sou sa, de kote m ta pran, de kote m ta fè, de kote m ta bay, se branche sou RT Radio Canal Télé Ti Chanbre. Ou p ap pèdi sa. Mèkredi, Mastable leve a makrak, doulè nan rèl do ren an te kase, kò kraz, tèt vire, bouch pa bron. Adelina di patwon, atansyon sanble w pran. Master Brain di non Adelina, Master Brain pako pran, li pral pran Dolo stop. Ki dri ki fèt mezanmi, Dolo stop fè tout mal tèt, tout mal makrak pran rak. Master rete chapo li salye devan tout zanmi l yo ke menm soy Master Brain. Alò se sa, pa bliye n ap salye Blackson Multiservice ki pou lekòl la nan Blisa la. Pa bliye n ap salye mesye Lasigwav, n ap salye mesye Blanco ki toujou avèk nou, n ap salye mesye Tole Production, tout mesye sa yo ki toujou, n ap salye mesye Frisnel Francius, atis Frisnel Francius, adoratè nou, n ap salye w, nou rive sou tout moun. Mezanmi pa bliye Ti Chanbre, pa bliye Ti Chanbre Debreis k ap ba w bagay, pa kite chanèl la vid, pataje videyo, pataje yo, pataje yo, fè yo rive, pataje yo, pou n jwenn bagay, n ap kontinye ansanm avèk chanèl la, pa bliye Ti Chanbre p ap lage nou. Yon dènye blag pou nou fini, bon, mwen gen yon zanmi m ki renmen ansanm avèk yon matmwazèl, men li pran matmwazèl la nan levanjil. E pandan ke li pran matmwazèl la nan levanjil, men nou konnen, e yon moman k rive, Misye toujou al travay, bagay yo gen dwa bon pou li, gen moman li fè, li touche bon kòb, gen moman tou li pa touche, li pa touche kòb. E lè l fè sa l rive nan kay la, e lè l rive, li pa touche, men toujou gon sans chante manmzèl mete nan kay la. Alò se zanmi an k ap eksplike m sa. Ou konnen mwen menm se Ti Chanbre, depi zanmi an di m sa, mwen menm m ap jwenn mwayen pou m lage l sou chanèl la. Epi lè zanmi an rive lakay la, Pak la fèt, Pak la pa fèt, e pa gen manje nan frijidè a, pa gen anyen k rantre nan frijidè a. Lè misye vin rive nan aswè, l al nan lidemyèl ansanm avèk matmwazèl la, pliske l se yon adoratris, ki chante ou konnen l chante? Gade monchè, pa manyen m tande, ou genlè pa wè si m gen yon so sou mwen. Gade monchè, pa manyen m tande. Ou genlè pa wè m sove. Gade monchè, gade monchè, pa manyen m tande. Ou genlè pa wè si m gen yon so sou mwen. E e, gade monchè, pa manyen m tande. Ou genlè pa wè m sove. Alò sa se chante manmzèl mete lè pa gen pak ki fèt, frijidè a pa gen anyen. Men m di misye konsa, e lè ou vini pa egzanp ou touche, swa ou vini ak yon 15, 20 mil peso nan kay la, ki chante k fèt? Epi gen manje nan kay la. Misye di, o, o, Ti Chanbre se ba w m ap ba w. Ou pral wè koze. Lè m vini, gen manje nan frijidè a, gen anpil bagay, epi gen kòb nan kay la. Ki chante ou konnen manmzèl chante? Vin benyen nan san, vin benyen nan san Jezi, pa kite Satan twouble kè w. Vin benyen nan san, vin benyen nan san Jezi, pa kite Satan pike kè w. Vin benyen nan san, vin benyen nan san. Vin pyafe nan san, vin pyafe nan san Jezi, pa kite Satan pike kè w. Vin benyen nan san, vin benyen. Al abòne ansanm avèk chanèl la mezanmi, tchaw.